jeran lekòl la. Abò la, David. Ay, vòlè lekòl la. Vòlè, vòlè, vòlè lekòl la. Eh non, sa e filo a. E vòlè, vòlè lekòl la. Desann, desann. Drapo mete vòlè. Non, monchè. Yo, desann, men. Et aujourd'hui, 3 octobre 2022, on va monter le drapeau en face la mairie de Léogâne. Non, komisarya ak la. Meri an biwo. Ariel Henry te di lekòl la ouvè, se paske l ap travay. Jounen jodi a, nou wè sa. Lekòl la ouvè vrèman, men li ouvè pou elèv ki di non, yo pa dakò a mòd edikasyon sa y ap bay. Jounen jodi a, lekòl la ouvri, li ouvri pou jèn ki kwè nan sa yo rele bon edikasyon. Li ouvri, jodi a, nou te pran inisyativ sa. Nou pa politize okenn sa n ap fè. Se nou menm elèv lekòl, jèn inivèsitè ki di non avèk mòd de edikasyon sa yo vle bay la. Nou di non avèk jan sitiyasyon peyi a ap avanse a. Nou di non a la mizè, nou di non avèk jan pri kabiran an ap monte a, nou di non avèk tout sa ki pa bon. Yon peyi, se edikasyon ki premye nan chak peyi. Nou menm jounen jodi a nou rete devan meri Leyogàn, nou di non. Nou ap lanse mesaj sa. Jounen jodi a, nou vin devan meri a, jodi lendi a, mèkredi, tout moun nèt nèt nan Leyogàn, kit ou te granmoun, ou te timoun, pwofesè, direktè, an inifòm, n ap di aba Ariel Henry! Comment s'appelle notre école? Pour le salut. Un. On va monter le drapeau. Un, trois, hey, premye, premye. Hey, talè, talè. Hey, ki kouplè yo chante le samedi? Ariel Henry se advantis. Ariel Henry se advantis, li pa manje kochon. Men, li pran nou pou kochon. Li pran nou pou kochon, kòm nou menm nou se kochon. Jodi samdi a nou pral monte drapo nan mouda Ariel Henry. Pour le salut. Un. Pou la patrie, mouri enko. Pase nou priye, e la va geri. Mouri enko, mouri enko, pou la patrie. Mouri, mouri, mouri enko. Pou le drapeau, pou la patrie. Non, non, kite l monchè, retire l. Nou pral antre nan klas, se lari ak klas nou mèt la. Mèkredi. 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 Rue de la Liberté, tout elèv nèt. Tout elèv. Se elèv, nou voye elèv. Tout elèv. Rue de la Liberté. Kote direktè a? Nou konsa, nou pa bezwen nèg ki nan politik. Pa konnen non. Hey, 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 voye, voye. Prev yo vini m poze yo kesyon isi. Voye yo vini. Professeur de l'histoire Voye yo vini. Aujourd'hui, on va an fransè. Konbyen elèv nan klas la ki santi de parler le français? Eh bien, on va parler le français. Élève, d'après vous, comment ça s'appelle ça va? Bien, ça va, ça va bien. Très bien, très bien. Apre voye yo vini resite la. Talè, talè, pour les élèves qui ne connaissent pas son leçon, on va le voyer chez Henri Oui. Pour les juger. Pour les juger. Voye yo youn pa youn. Pour les juger. Youn pa youn. Non, youn pa youn. Très bien, très bien. Élève. Ok. Élève. Elèv, ou twò mal elve nan klas la, wi. Non, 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 pa eskize. Élève, élève. Aujourd'hui, on va parler du mouvement de... Hein? Du mouvement de... Bwa Kale. Très bien. Nan mouda Ariel Henry. Nan mouda Ariel Henry. Élève, comment s'appelle votre corps? Non lekòl s'appelle Institution Mixte de Bwa Kale nan mouda Ariel Henry. Bravo! Nou pral gen Resitasyon. Jounen lendi a pral move anpil. Barikad se avni nou. Barikad se te avni nou. Dlo kale. Barikad se te avni nou. Bwa kale. M bezwen nou voye yon mesaj pou André Michel. Resitasyon. M ta voye l, men pa gen moun di sèl pa bon. Bon bagay. Oh, wi. Pale ou menm. M bezwen nou voye yon mesaj pou André Michel. Ok. W ap jwenn la, gen moun laba sa, se te lakay yo fè gate ba limon. Tèlman w pa wè dife. Moun nan fè manje a pa kite l fè gate non, li pran tout dlo. Pou vwazen pa tande. Tèlman bagay la di. Tande. Men, gade, gade, moun lekòl, wè, wè li, wè li, men. M achte youn, men, wè, men bon. Pa ka achte lòt la. Pa ka achte lòt la. Ok, ok. Bon, m ba nou yon bagay. Galon gaz la 700 dola. Galon diri an 1200. Galon gaz la vann 700 dola. Sak diri a vann 1200 dola. Pèp ayisyen pa ka manje. Lekòl pa ka fonksyone. Kote nou, kote nou. Pale, pale. Ariel te di se pa travay. Resitasyon, resitasyon. Lekòl la pa ka ouvri byen, se paske. Resitasyon. Nan gran makèt yo, pandan Ariel Henry ap pran ti bwason pou l met men sou misye. Bon marinad pou 5 dola. Abi. Lontan yo te konn bay 3 dola a kasan. Yo pa bay 3 dola a kasan ankò. E pou 15 dola yo bay. Menm pa, wè m ba yon bòs pou inifòm mwen. Pou wè men, pou kòb la, pou rès twal la. Meni, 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 meni. Resitasyon. Abi, abi. Resitasyon, youn pa youn. Youn pa youn, resitasyon. Resitasyon, resitasyon. Hey, hey, mete nou an liy, mete nou an liy. An liy, an liy. Resitasyon, mezanmi. Ensekirite, gaz chè, Martini se pa pale, moun se pa pale, anyen se pa pale. E nou ka wè elèv yo kote yo menm yo vini devan lameri la jis pou pou yon mesaj se sa bay gouvènman defakto a pou di ase pou ti peyi a nou pa kapab ankò e jis pou yo pou yo pase mesaj bay gouvènman an pou di ase, ase, kanpe la, ensekirite ap vale teren, banditis. Bravo, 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 bravo. 20. souve, cheri. Vin souve. Se pa Léogâne ki peyi a. Se elèv yo k ap resite. Dirèk la, liv misye chire. Pwoblèm peyi. Li bay sa l vle l granmoun. Eh, eh, eh! Eh, timoun, e ligne pou nou pran. Yes. Ah bon? Nou pa fout menm konn leson nou menm. Mwen nou tout byen pase dèyè. M ap fè nou pase avan. Kouman w fè la cheri? 10 sou 10? Oh, 20 sou 20. Suivan, suivan, suivan. Swivi, swivi. E di y ap bay. Mare vant mwen, m pa ka sipòte ankò. Galon gaz. Ann ale, m pa ka sipòte ankò. Mare vant mwen. Définis pour moi le coût d'opportunité de Ok, ba yon lòt elèv pase. Bravo. Men, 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 men. Gyèt manman Ariel Henry. Bravo. E 5 elèv. Misye fè 0. 0, 0. Misye fè 0. Ble wouj blan li ye. 0. 0, 0. Ble wouj blan. Kòman sa rele? 5 sur 10. 0. 5 sur 20. Ba yon lòt, ba yon lòt. Black, eh. Pase, pase, pase. Ou gen liv ou? Suivan, suivan, suivan. Ah, ok. Bon, mwen, pa m nan menm. Talè, talè. Pa m nan tou ekri. Ok. Fè bri a nan zòrèy. Non, papa, wè, wè. Li bezwen gaz la desann. Il fut un temps. E 5 elèv. E kal ki pou pale? Kal. Fò pou pale. Ann ale! Mesye! Pral di moun pa konnen. Pral di moun pa konnen. Enstitisyon miks de Bwa Kale nan bouda Ariel Henry. Ann ale, mèt la. Konbyen kote yon kare gen? Hein? Mèt la, ban m repons la. Pou m ba w lè pa lekòl ou. Sa w di la? Anpi mèt la, w pa wè sa te menm nan non. Tande, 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 tande. Se lekòl n ap fè. Se yo t pou fòme m. Konbyen w te di m? Ou te di m kare gen 18 kote. Mwen m chwazi 10, 15. Ann ale, ann ale! Ann ale! Non, pa gen sa. E, mèt la, ban m ba w bagay. E, ou wè, m ap pandan m ap di w sa, mèt la. Ou wè lè w ap fè resitasyon an, ou wè. Elèv, elèv. Ariel Henry e pòs li vle nou fimen, li pa vle tèt la lekòl, right? A li di mwen men pòs pou achte mwen, right? Elèv. Ey, ann ale, ann ale, ann ale! Ann ale, ann ale! Ann ale! Ale, m ap vini, m ap vini. Ann ale! Sa bon, sa bon. Vin pale, ann. E, mesye, e, mwen wè nou pran lari an, e, mwen menm djòb mwen antanke jounalis se voye mesaj la ale, nou se zye ak zòrèy nou, e, ZZ, e, kisa ki sous motivasyon an ki fè jodi lendi 3 oktòb la nou pran lari an, e, an linifòm, liv nan men, valiz nan do, e manchèt nan kou, se kisa sa vle di? A bon, e, w ap gade byen, depi w wè ou tou wè manchèt la se plim nou. E, ki fè nou pa gen kawotchou, se paske nou te voye achte kawotchou, kawotchou twò chè. Nou pa ka jwenn kawotchou. Yon grenn de rechanj kawotchou vann 6000 dola. Nou pa ka achte l pou n boule nan mouda Ariel Henry. Sa vle di manchèt la n gen n achte pou 500 dola. Nou oblije mete l nan kou nou kòm plim. E liv la, w ap wè, si w ap gade byen, w ap wè liv la tèt anba. Sa vle di, Edikasyon y ap ba nou an, se yon edikasyon tèt anba, peyi a tèt anba, nou menm nou oblije tèt anba. Sous motivasyon ki fè nou nan lari a, se paske nou di non a fòm de ledikasyon sa nèg yo vle ba nou. Pitit yo ap etidye Kanada, Etazini, Lafrans, Lasuis, an Suèd, tout kote ou konnen ki gen bon edikasyon. Nou menm an Ayiti, nèg yo vle mete nou nan yon kawo. Regade, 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 gade pou wè, èske n ka viv la? Nan kondisyon sa, le 3 nou pa ka al lekòl konsa. Gade, mete m chita la pou di w ap fè lekòl. E, mete m chita la di w ap fè lekòl. Bon mwen menm, ann ale, poze m kesyon m ap reponn. Ariel Henry, Konbyen galon gaz la vann? Okay, galon gaz la vann 1200 dola. Leogane la, li vann 700 dola. 700 dola. Maten yo ka moute l 800 dola. yo moute l maten an. 800 dola l moute maten an. Konbyen l vann? Bon, ban mete m chita la. Èske se sa w ap mete nan men m? On ti bebi diri vann 500 dola. Ou mèt di m fou, ou mèt di m alade non. M fè etid kominikasyon jounalis mwen. Mwen etidye sa yo rele relasyon lojman. M pa gen dwa a la sante. Woy! Sa fè lèd. Nou menm Leyogàn, nou pa t konn viv sa devan lameri. Devan lameri, nou pa t konn viv sa. Nou di aba! Nou di aba! Pa panse se mouvman politik. Non, jamè. Se nou menm elèv. Se nou menm elèv ki pran inisyativ la. Nou di non, n ap soulve kont sa. Men manchèt mwen nan men m. Se li k ka ban m manje, m ap pran l pou ban m manje. E sa yo bezwen, e sa yo bezwen pou jèn timoun tankou nou pou pran manchèt. E sa yo bezwen pou jèn yo pa etidye, e sa yo bezwen. Yo ban m zam. E sa yo bezwen pou yo ba nou zam a manchèt, pou nou mouri mal, e sa yo bezwen. Avèk zam. Aba lavi chè. Mwen se youn nan jèn ki di non avèk zam. Mwen pran liv mwen. Mwen pran liv. Mwen pran liv. M pa ka jwenn edikasyon. M pa ka jwenn edikasyon. Oh non. Men lekòl, men maten an la. Men lekòl la. Èske sa eksplike jan w alèz sou fatra a? Sa sa vle di pou ou tankou jan m wè w lage sou fatra a? Èske se abitye w fin abitye avèk fatra a ki fè w alèz konsa sou fatra a? Non, bon, bagay se sou fatra m abitye manje, gade pou wè. E nan sa m manje. Gade pou wè, e sou fatra m abitye al lekòl. M oblije lage kò m sou fatra, e li ka vann mwen. Se li k kay mwen. Nèg yo fin ak peyi a. Nèg yo fin ak peyi a. Elèv, elèv, ann ale. Men mwen. Ann ale, ann ale. E si w gon dènye mo, si w gon dènye mo w ap voye pou. Mwen menm, si m gon dènye mo, m p ap sèlman di Ariel Henry pou l ale. Tout oligak kowonpi, tout nèg ki pran pòz yo se politisyen ki pou pèp. Non, mwen menm jounen jodi a gen anpil politisyen ki konn ap fè m travay pou yo. Tankou Antonio Cher ami di Don Kato. Sa fè m mal pou m wè Don Kato se pou boujwa l t ap travay. Mwen menm, bon m ba w bagay, m pa politize anyen. André Michel ki te di m barikad se avni m. Men jounen jodi a lekòl ouvri. Dènye mo. Yon klas pou m pa kapab. Men barikad la, men. Sa bon, sa bon, sa fre. Mèsi, mèsi ou menm, mèsi ou menm ki te anba live lan, ki t ap swiv ZZ. E se e mesye dam yo ki ta sipoze sou ban lekòl jounen lendi 3 oktòb 2022 an. E men malerezman, lekòl lan se nan lari an ke yo fè l. Ou gade jenòm nan ki t ap pale talè a sou yon pil fatra ki di ke se la yo ba yo satra, fatra a se li menm ki salon yo. Se la yo di w fatra tout kote yo fè, yo vin abitye avè l. Ou vin wè avèk fasilite ke l chita sou pil fatra a pou l voye mesaj la ale. E nou se ZZ. Menm lè w ta wè live lan li koupe, e gen yon mobilizasyon k ap fèt la a pou gen yon manif ki sòti jodi.